Pa okipe w cheri. Yo ban m lajan, pa pran lajan. Kite lajan ale, pa vre? Ah, Fanny, ou pa konnen m konn fè pye. Ou genlè pa bon vre non, Fanny. Ou genlè pa bon non. E pa mwen sèl ki pa bon, cheri. Pa bon vre non, Fanny. Si konsa, m pa kapab vre non. Pa bon, oh. Kanpe la, kanpe la. Pase, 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 m pa pran. Pase ankò, pase ankò. Fè wonn mwen, fè wonn mwen, fè wonn mwen. Fè wonn mwen, bit mwen kat pa gen djab sou li. Ok. Yo pa nan pa fè yo mwen menm. Sèlman yo nan kay la, m prezante yo pa ka manyen chèn ou. Sa di an w ap la fè ti bo fredi. Mwen pa nan bagay sa cheri, m pa ladan. Bon tè m di w m fè ti manzè mande pou kòb. E kòb la m pa jwenn wi. Bagay la menm gentan pran lari m pa pral kot bòs la ankò. Non, oh, bòs la konn tout bagay. E li menm mete siveye nou. Don Love, Don Love, reveye w, ou gen 3 moun ki dèyè do w, ki trèt ou, y ap kidnape moun, tiye moun, fèt atansyon a 3 moun sa yo, sonje m te di w sa, m ale wi, m ale. Shit! Ki rèv sa? Sa son siy wi. Kèt, m pa konprann rèv sa non men. Shit! Kèt, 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 kèt. Sa yon move siy. Kèt! Sa k ap pase konsa? Oh! Ki moun sa k vin pale avè m konsa? Fèt atansyon a 3 moun. Ki 3 moun sa yo? Oh! Ok. Talè a m menm la m pa anfòm non. Rèv sa m fè a vle di yon bagay. Anplis tou, espri sa ki vin pale avè m lan, fò m chache konn ki espri li ye. Kèt, rèv sa ban m pwoblèm. M pa wè Lisa, fò m pale a Lisa wi. Lisa nan lari, vin nan biwo a jodi a la. M gade sa nèg yo fè. Papye. Oh! Si nèg yo vann machandiz fò m ta jwenn kòb la. Kle tonbe. Gade nèg yo mande sa k te jodi a m vin nan biwo a gon boul. Tou m gen Lisa fò m peye l, byen ke lòt nèg yo ban m do. Jis fò m konn sa bagay sa ye wi. Fò m konn sa l ye. Maten m leve m pa sou bwas non. Ti Ledi a m wè depi l fin touye manzè a li gèlè fou. Eldong di l ann pran lari m tande misye ap kwè nèg. Jodi a m sou tout bagay. Sou tout aksyon nèt. Ou lòt sa m t al Leyogàn m sou tout aksyon nèt. M fon kanpe la toujou. Men sa k genyen? E pa 2000 dola te di? Poukisa w fè tout. Vin ba l frè. Vin ba l, sa k pase la? Kote w pral la? Poukisa kesyon sa? M mande w kote w pral la, w vin di m poukisa kesyon sa? Yo, kòmanse deboure tèt ou la baz. Deboure tèt ou frè. Deboure m, yo leve frè, deboure tèt ou. Yo di misye deboure tèt ou baz, deboure tèt ou. Deboure tèt ou. Mete, mete, kòmanse mete, mete. Deboure tèt ou. Mete frè. Chèn nan tou, chèn nan pa misye ap tranble. On kaka. Si pat gen pantalon blan sou m tap fè w woule atè. Ale frè! Kaka jodi a m gen chans. Yo frè kanpe la kote w pral la. Yo ap yo ap yo. Ban mwen kòmanse ban mwen gade kaka misye. Gade ban mwen frè ban mwen. Gade. Gad sa, e pa misye ap tranble. Gad yon bèl teleskin nan pye tenten an nou menm. Ban mwen frè, ban mwen. Misye, yo, yo, kòmanse. Bon, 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 kòb la, kòb la, kòb la, kòb la, kòb la, kòb la, frè, kòb la. Fout ale, merd. A konsa m fè la m soti gade li lage fi a atè mesye. Kisa e Fanny konsa mesye? Kilè Fanny pa bon, bouch li pa bon. Gade, kòb m achte li sa pou yo te bay Fanny kòb la m fini mesye. Kèt. Sa pa konn sa pral fè la mesye. Kèt. Nan menm lage fi a atè nan lari a konsa kèt mesye. Kèt mesye, aprè m pase yon bon moman a mennaj mwen, waw m santi m fière de mwen. An palan de sa, aprè m pa wè Chamy non mesye. Chamy, li dwe pati avèk mennaj li a. Bon mwen rele Cliff, m wè m pa wè l. E sa m rayi avèk ti gason sa wi. L ap jwenn avè m tou wi. Kèt. Nan kisa m pran la? Ebyen, Chamy pati a mennaj mwen an. M pa janm kwè Chamy te ka fè m yon bagay konsa. M rele Cliff pou m pa ka jwenn li. Men petèt sa ka rive yon pwoblèm, ban m eseye rele matant mwen. Kèt. M enève menm. M ap fè yon sòti wi Kerby. Kote Chamy ye pou m pa janm wè l? Ah bon? M pa wè jèn fi a non. M pa wè kote l fè, ni tou m pa wè Cliff, m rele Cliff m pa ka jwenn. Kote l ale? Mwen menm avèk Jessica n ap fè yon sòti wi. Kote n prale? N ap fè yon sòti lè n vini. Nou p ap rete pito. Jis ki bò n ap rive la? Nou p ap rete. Jessica ann ale! Ou poko fini? Medam, m fini wi. Kounya la m kòmanse ap pran deyò. Men sa pa anyen n ap soti. Èske w konnen mwen menm jan k. Ale, ale. Non medam, pa antre ta non. Nou konn Fanny p ap pran sa nan men nou. M pa konprann. Kòman w pa konprann nan? Kot kòb la? Gen manmi wi paske mwen pa. M pa konprann. Oh oh. Eh talè, sa gen la? Pa jwenn telefòn yo. Ban m kòb la. M pa gen kòb kounya non. Bon mwen entèdi sou pa. Ban m kòb la! M pa konprann Fanny. Sa l ye la? Mwen se nève m bay lajan w vin nan mache. Je Fanny pa jwenn menm tande menm. Eh talè, chè pozo bebe. Pozo chou. Avanse sou mwen. Sa k pase? Oh, kòman sa Fanny? M pa konprann. Kot kòb la w t ap voye sou mwen cash la? Oh, bon, w ap tande pa mwen k ap voye l, ou k ap voye l pou mwen, m pa konprann. M kwè jou fèt ou pase wi. Erè m ale lontan sa. Èske w te vini? Ebyen, ma Fanny, m p ap ka rete non, n ap gentan pale. Kot kòb la? Sa ye la Fanny, m pa konprann ou. Ou mèt ale. M pa gen kòb. Ou mèt ale tande, m pa kwè w bezwen. Maten manzè mete m kanpe la menn bay, sesi sela la fè bay. M bezwen. Sa m dwe fè la menm? Baz, sa k gen la? Oh, depi maten menm ou mete m kanpe la ba yon solèy. Konnen menm m te okipe, m te okipe epi tou depi avanyè m pa wè bòs la menm. Depi avangyè m pa wè bòs la. Jodi a fò m wè bòs la kanmenm wi baz. Men m pa kapab kenbe ankò non men, m pa kapab kenbe ankò menm menm baz. Ay men, poze w menn, poze w. Pwoblèm anpil tan m pa pran lari, jodi a fò m sòti. E lòt demwazèl la menm sòti depi maten pa janm rantre. Bon, m fò ti kanpe la tann mesye baz. Bonswa kouz. Bonswa kouz. Depi maten sa? Ah, depi maten m sot nan lari a ki fè m poko vini. M t al chèche yon patnè la pou te lwe m 2 zam. Enben nou nan misyon kouz. Sa w panse? Ki misyon li la? Ah, m al chèche 2 zam, youn pou mwen, youn pou ou. Kote yo? Ah, m lè mwen m ap gentan moutre lakay. Nan lari a menm, m ta renmen moutre w. Ah, m p ap ka moutre w, ann ale. Ah, kouz, kè m cho. Ok, pa gen pwoblèm. Ou ale? Li nan valiz mwen, ann ale. M p ap ka moutre w, ann ale, ann ale. Depi w wè sa nan men w, w ap ka travay alèz. Depi w wè sa nan men w, w ap ka alèz. E bay wi. M sispèk m pral manyen yon bagay bon m fon touche. Non, w p ap kapab baz. W p ap kapab. Malgre depi lontan m fè w konfyans, men pou kounya la, afè zam mwen, m pa gen moun konfyans. Byen. Abe ok. Kilè w ap fè sa la? W ap tou mennen m kounya? Non, m p ap ka mennen w kounya paske depi avangyè m pa wè bòs la. M ap ba w randevou. Ou konn ki kote w va jwenn mwen? Ou konn anba la. Wi, bò plas la? Wi, bò plas la. Anben ok. M ap tann ou la. Ou vin kote m epi tou mwen m ap tou mennen w kot bòs la. Bon, m ap tou rele w, m ap rele w. W ap mennen m kot bòs la? Ya. Anben ok. Lè w rive, ou konnen ti bagay timoun ou te konn ap regle depi lontan, ou pa regle l ankò non menm. Oh, a monchè, a monchè. Wè, depi w rive nan klan sa, met granmoun ou deyò. Ou pa bezwen pè, bagay serye nèt. Bagay serye. N a pale menm. Anben ok. M p ap rete non. Yeah, yeah. Ya. Ok. Sòti sòti sa ke ou pwopoze m nan wi. Lè m lakay la, medam yo chita ap pale anpil nan tèt mwen. Anfen. Ou te wè sa tou piti, pa pase. M santi m alèz. Imajine w lakay la tout lasent jounen, medam yo ap bouye tèt ou. Yon kesyon de mennaj, youn pran. Bon, m pa ka konprann yo menm non. Ah, an palan de sa, pandan w ap di de mennaj la, m anvi gon ti mennaj tou wi. Kisa? Wi. Mennaj ou di? Oh, ban m di w cheri. Poze w. Imajine w, si se Bondye k ba ou l, e ke w te kòmanse tann. Tann Bondye. Bondye pa nan dòmi. Li sèlman jis pran yon ti pasyans pou l wè reyaksyon w. Tann Bondye. Ou pa pou regrèt. Dat m ap tann Bondye. Tann dat w ap di m tann Bondye. M rete m ap tann Bondye, m wè l poko janm ban m mennaj. E yo menm ki jwenn mennaj, mwen m bezwen yon ti mennaj tou. Ban m di w, w wè sa y ap fè a, yo pa jwenn anyen ladan seri. Yo sèlman ap satisfè dezi lachè yo. E pa anyen ankò baby. Ou ka tann Bondye. Epi, si e Bondye k ba ou, ou p ap janm regrèt. E vre? Enben dat m ap tann Bondye poko janm ban mwen. Ah baby, pa pale konsa, m konn vwa Satan. Panse yon lòt jan. M kwè ke si w panse yon lòt jan, ou p ap janm regrèt non. Paske si se Bondye k ba ou, sa ke medam yo ap fè a, ou p ap janm rive nan limit sa. Paske medam yo gen avni devan yo. Yo pa janm chèche yon lòt mwayen, yo sèlman baze yo sou yon sèl bagay. Gen mennaj, gen mennaj, apre sa pou yo di, se pa mwen sèl ki pa bon. Men cheri, fò w konprann, fò w konprann ke se jèn ou ye, ou gen avni devan w. M pa renmen stil sa baby. Pran pasyans, pran pasyans paske si w pran pasyans, l ap bon. Paske m wè w anvi deraye. Depi semèn nan m ap gade w, m wè w sèlman ap pale pou kont ou kòmsi w anvi damou. Cheri, m pa renmen l. Mwen tou gen pafwa m konn di, a mwen m anvi gen mennaj, men m panse Bondye la l ka ban m yon bon moun. Cheri, tanpri, fè sa pou mwen. Enben, kòm ou pale avè m, m tande sa w di a, m ta renmen pou m jwenn yon bon moun pou m marye, epi tou pou m fè yon bon vi. Konsa m ta renmen yon vi pou m alèz. Ban m di w, Bondye, wè si w di sa ak lafwa, Bondye tande w. Li ka fè sa pou ou. Paske ou menm ou wè l gwo bagay devan w, Bondye se yon ti bagay li wè devan l. Cheri, poze w, w ap jwenn li. Menm mwen tou m bezwen yon moun pou m fè vi. Men sèlman, m p ap fè chwa paske m pa vle fè chwa pou m regrèt. M ap tann Bondye, baby. Èske w panse sa ap reyalite vre? Wi, gras a Dye. Depi w kwè nan Bondye sèlman, w ap reyalite. Priyorite m nan moman sa, se priye Bondye pou Bondye chanje lavi medam yo, pou yo sispann di e pa yo sèl ki pa bon. Èske w panse y ap chanje? Wi! Oh, Bonswa. Chami pa la silvouplè? Li pa la non. M konn pase Chami avan l sòti wi. Vini pitit. Mwen chita la wi. Sa k pase menm? Bon, li te di m kòmsi m vin kote l, bon, m vin kote l m pa jwenn li. Pitit, m rele Cliff nan telefòn, m pa ka jwenn Cliff, e anplis tou, m pa wè Chami. M panse Chami avè w li pati. Bon, si l t ap soti avè m, m te gentan vin prezante tout bagay. M t ap vin dèyè l lakay li. Hey! Epi, ban m pran nimewo w, n a kontinye pale. Si m pran pa w la, ah, ok, ban m pran pa m. Di m li non. 36 36 39 64. Dakò? Mèsi. Dakò. W ap rele m epi n ap pale? Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò. Hey! Wouch, ebyen, Chami pran nèg mwen an. Kounye a, sa m pral fè la? N ap fè echanj. Paske mwen, m pa ka ret konsa non mwen menm. E pa mwen sèl ki pa bon. Se sanw epi w ap jwenn moun pa w la. Ey, pitit, ann pale. Ey, pandan m nan douch la talè a, m pa wè Samy. O, o, m tande Kerly ap di konsa Samy pran mennaj li pase. Men ki jan de vi sa medam sa? Kisa? Hey, bon. Ou pa t tande lè medam yo t ap, lè l t ap pale deyò a? Non, m pa t tande bagay sa. Ban mwen. Ban m di w, e pa kwè de bon zanmi yo renmen avèk de bon zanmi yo chak pran youn. Kòmsi m pa kwè l t ap fè yon bagay konsa non mwen. M pa kwè l ditou non paske mwen m pa janm panse negatif. Sa pati, kan e pati Chami kòm nou menm nou pati la, nou vin nan li menm li ka chache yon lòt kote li ka al pran yon lè paske kay la fè twò cho. Twò pale anpil. Sitou lòt medam yo ap pale nan tèt li, li ka al chache yon kote pou l repoze pitit. Hey! Kelly? Chami? Ey! Medam sa yo tèlman alèz kounya se kite pòt ouvè yo sòti. Humm. Wouch! Yo kite pòt yo ouvè. Bon sa ti dòmi la mwen poko ka al nan chanm lan la. Nèg la manke bagay. Ey! M sezi! Moun nan fin di l ap ban m fanm mezanmi. Ti bèbè sa yo sèlman mache pa bon. Wi m fon ti kouche m fatige m fatige mwen genlè si m bat bagay mwen la misye te ka bat mwen bat mwen wi bat mwen nan mache sa jezi m pat mande nèg la kòb men kounya l manke bat mwen epi tou wouch bon m fon ti kouche pito. Ou sonje depi lè m te wè w kay Tania? Depi lè a m ap fè vizyon avè w. Tèlman m renmen w. Depi lè w jwenn mwen chèn mwen m santi sa. M te remake sa. E sa m ap swiv. Epi, si w nan Fanny ou renmen. Cheri, bon ou konnen. Jis avè m te rankontre avan. Epi swa sa, Fanny p ap gen kann sa nan bwèt li nan. Cheri, mwen menm sanble genlè a mwen prese paske. Fanny pa gen mouda, mwen menm mwen ki gen bagay m prese. Wouch! Wouch Jezi! Ey talè, sa m wè la? Bòs mwen, Kelly, my God! Wouch! Mezanmi, sa m gen nan tèt mwen la? Tou fatige, yon ti dòmi, gad sa m wè! E m konnen tèt mwen p ap ban m manti. Ay, ban m al lave zye m paske, mezanmi! Jezi! Oh mon Dieu! Gad sezisman la, sezisman. Gad rèv. Rèv sa twò pou mwen, Seyè. Pou Kelly. Hey! Bondye, èske e vre? M poko ka fin kwè bagay sa. Kelly ap fè womans a bòs mwen Jezi, yon bagay m poko menm vle fè a bòs la. Shit! Sa m ta fè la? Non, m p ap bay tèt mwen pwoblèm. M ap pran nèg Kelly tou. Depi e konsa, jan m wè l nan rèv la, konsa l ye vre. Oh oh! Jan m t wè l t ap manyen chenn bòs lan, fò l t avè l. Kèt! Silteplè, frè m kapab bay m manje? Kèt! Kèt menmen, fout vin fè pa nou sa, kèt menmen! Depi maten m ap mache, m pa jwenn okenn moun ban mwen bay m manje. Depi maten ou pa gen bagay pou w ta ban mwen la tou m poko konnen non. Ou te ka fè m kado wi. Fout li mask ou la, kèt menmen! Ti mizik sa voye voye. M ap fout dòmi, ou fout vin fè m frape la vin frape. E mizè m ap pase nan lari a, m pa gen okenn moun ki pou pran mwen. Ou pa mwen pòv non, men mwen tou m ap pase mizè tou. Pa ka pa gen moun pou ki ta pran mwen. Ou menm ou jwenn kote w ap dòmi, m poko jwenn kote m ap dòmi non. Enben, vin pran yon bagay dòmi non. E dòmi ou bezwen dòmi, vin pran ba nou. Vin pran ba nou, epi nou mède moun. Gade, fout al pi ba. Al pi ba. Al tcheke yon lòt moun pi ba, papa. Epi nou mède moun, ba li fè moun frape la, e lòt. Gad je tu la fòt de je sataniz. Fout depase la. Ale! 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 Ale!